Un message du bureau de la Première Dame de la République. Nan kilti ayisyèn nan, dènye dimanch mwad me se yon jou espesyal. Se jou nou rezève pou moun nou pi renmen. Se jou nou rezève pou manman. Se jou pou nou temwaye tout afeksyon nou, rekonesans nou, respè ak lanmou nou genyen pou sila ke Bondye te chwazi pou akonpli pi gwo mirak nan istwa kreyasyon mond lan, mirak lavi. Lè n ap reflechi sou lavi, depi nan vant jous nou rive granmoun tèt nou, nou ka konprann ke nou chak se on mirak. E mirak sa a pase pa zantray yon fanm pou vin manman. Yon manman se pi gwo kado ke on moun kapab genyen pou lavi l. Yon manman se sila ki toujou bò kote w pou ede w, gide w, konseye w nan tout gwo desizyon ke w ap pran pou lavi w. Yon manman se sila ki pote gwo mak doulè e ki pare pou toujou fè tout sakrifis pou pitit li. Lyen ki ini yon manman ak pitit li, se on bagay ke nou menm lèzòm nou pa ka eksplike. Se poutèt sa, mwen koube m byen ba devan Granmèt la pou gwo mèvèy sa a. Si pandan ane k te konn pase yo, nou te konn fete manman yo an gran jan, ane sa a akoz de kowonaviris la, nou oblije fè sa on lòt jan. Menm si nou pa ka reyini ansanm jan nou te konn fè l, paske fòk nou pwoteje tèt nou, fòk nou pwoteje manman nou, men kowonaviris la pa ka anpeche nou montre manman nou tout lanmou nou gen nan kè nou pou li. De fason espesyal, m ap di bòn fèt a tout manman nan dyaspora e a manman nou Ayiti k ap soufri lontan. Mwen vle l konnen ke tout pitit li yo renmen l, yo tande vwa l k ap kriye, e yo di l, pran kouraj, on jou dlo nan je l a gen pou l seche. Aux femmes et mères haïtiennes, mes sœurs, mes filles, continuez à vous imposer, à vous intégrer pour la défense et la promotion des droits de la femme, pour l'autonomisation. Au personnel de santé, vous qui êtes en première ligne dans la bataille contre le coronavirus, je vous remercie pour tout ce que vous faites en ce contexte difficile de pandémie. Votre contribution à toutes, mesdames, est importante pour l'émergence d'une société juste et équitable. Bonne fête. Mwen vle salye tout jèn fi peyi m, nou menm ki gen pou nou vin manman demen. Se depi jodi a pou nou konnen kisa nou vle pou lavi nou. Pran tan nou pou nou etidye, gen disiplin nan lavi nou. Konsa n a pote wòch pa nou nan bèl peyi sa k ap konstwi a. Yon gwo kout chapo pou tout manman yo kale twò bonè. M ap salye kouraj nou, bravou nou, lanmou nou te gen pou pitit nou lè nou te bò kote yo. Menm si jodi a, gran achitèk la rele nou, men konnen ke nou nan kè chak grenn pitit fi ak chak grenn pitit gason nou. E mwen mete vwa m ak vwa pa yo pou di nou tout, Bòn fèt manmi cheri.